an, m pral moutre nou kijan pou nou kale manyòk pou nou mete l bouyi pou nou manje konsa. Ok? M ap moutre nou li byen fasil. Videyo sa p ap long, m ap just moutre nou kijan m kale l. Epi lè l kwit, m ap moutre nou kijan l ye, kisa n ap bezwen pou nou prepare l, ok? N ale. M jis ap retire bout sa pou m jete paske tèt sa yon ti jan pa bon. Epi m renmen koupe ni anlè a, ni anba. Li ban m yon aksè ki pi fasil pou m kale li. Fò w gon bon kouto. Ok, wè m koupe ni bout anlè a, ni bout anba. Kounya, m pral just fè yon tras byen fon. Paske ou pa dwe kite po, yon po sou li, paske po sa, li ka ba w vant fè mal. Si w pa byen kale l. Tout moun kale yo jan yo kapab. Gen moun ki itilize lòt bagay pou yo kale l. But mwen menm mwen twouve fason sa pi fasil pou mwen. Mwen fè l konsa. Wè. Li gen de kalite po. Gen youn ki woz. Wè. Gon po woz, gen po mawon an epi men manyòk la. Ou dwe retire tou de po yo. Po mawon avèk po woz la. Ou pa dwe kite l e po sa sou li, po woz la sou li. Li pa bon pou ou. Wè. Lè yo pi frèch toujou, m konn jis fè sa. Epi po a just retire tou won men, byen fasil. Jodi a m pa konn sa l ap ban m la, but nou ka wè mwayen. M panse gen kote n ap achte l, l ap byen fasil pou nou kale. Kale a, a bòk pa kale a, wè. Wè diferans lan, èske nou wè, guys? Èske nou wè? Wè? Nou dwe retire po sa. Po sa menm. Pou nou pa malad. Wè jan l ap soti? Èske nou wè? Men sa m t ap pale nou an, nou wè? Byen nice. Si wè? Wè, wè. Ok guys, so kounya m pral mete l bouyi, m mete enpe dlo nan chodyè a, epi m koupe l an de. Ok. Kijan n ap fè konnen lè l kwit? M ap moutre nou lè l kwit. Depi l kòmanse kwit, l ap fann an de epi kè a ap ka soti byen fasil. So kounya m pral mete yon ti sèl epi m kouvri l pou m mete l bouyi, ok? M pral mete yon ti sèl, men ni, epi, ok, mete yon ti sèl tou piti, epi m kouvri l. Mes amours, manyòk la pare, e nou ka wè li pare, e sa k fè nou ka wè l pare, paske li ouvè, lè l kwit li ouvè, epi kè a li ka soti byen fasil. You see? M pa menm bezwen kouto, sèlman dan fouchèt la. So, li pare la pou l manje. Ok? Men. Ok guys, kounye a m pral moutre nou ak kisa mwen pral manje ti manyòk la. Si nou pa t wè kijan m te fè sa, guys, nou ka al tcheke videyo a mwen te poste madi pase a. Nou ka wè kijan m te fè sa. Se avè l mwen pral manje ti manyòk la, ok, guys? I hope you guys like it. Yee, what do you guys see? You guys like it? So good, guys, so good. Ou ka manje l tou san sa. Ou ka manje l paske l gen sèl, li vrèman bon. Mwen fè chiktay la, se avè l mwen fè l. Mwen manje l avè l. Paske si m pa t gen chiktay la, m t ap manje l konsa. Li vrèman bon.